Yeah. Oh, les enfants. N ap pede mande pou mwen. M la. M lakay mwen m kouche, m ap pran pòz moun mwen. Li nòmal. Li nòmal ke w kouche w pran pòz moun ou, li nòmal. Ou konprann, ou kouche. Non, w ap relax paske fò w pase un peu de tan lakay ou. Li bon, wi. Nou bezwen sa les enfants. Ben mwen. Nou tande mwen? Prete m de love non, nou konnen m pa rayi sa, ou konnen nèg lèd se bagay yo k renmen atansyon. Men mwen les enfants. Men mwen. M renmen wè lè n ap pede rele dèyè m kòmsi m pè nou. Kòmsi m rete avè nou. Ki moun sa ka pral rele m la? M pap pran l nan men moun sa because moun la. Yes. Enben nou tande m. Enben kòm nou ka wè m lakay mwen, m ap bwè ti diven. M ap tande djaz. Konprann? M ap pran pòz moun mwen, sou moun. Konprann? M a ti bout slip sou mwen. Si m desann kamera la, n ap wè pwoblèm. I don't wanna do that pou met plis pwoblèm sou Facebook. Konprann? So men mwen timoun men mwen. Nou vin tankou yon dezyèm fanmi pou mwen, tout ap pede nwi mwen dò. Ou konprann? M t ap gade talè a sou Facebook la. Oh, djaz la, djaz la twò wo. M t ap gade talè a sou Facebook la. E yon seri de moun k ap pale ke de gwo fòn pè Jojo a. Les enfants, let me tell you this. Pè Jojo pa fè gwo fòn non. Se yon fanatik ki fè gwo fòn nan epi l mete 250 dola ladan l and then rès moun yo follow l. Apre lè l fin fè l, li voye kòd la bay administrasyon an ak tout enfòmasyon yo, l di men sa m start pou Pè Jojo. And then de la etan, fanatik mwen yo, moun ki renmen wè Pè Jojo yo, moun ki krezi pou Pè Jojo yo, ap mete kòb. So, moun ap di n ap kopye, n ap this, n ap that. Apps sa se mesye a ki te mete l sou Facebook. Bon, se Facebook ki bay aksè a apps sa. Hein? Ki bay aksè a opsyon an. And then moun ap kopye moun. Ou konn kisa k rive sou Facebook la? Men pwoblèm ki gen sou Facebook la. Se ke depi nèg la pa edike, li toujou ap goumen pou glwa. Non, Pè Jojo pa bezwen glwa. Pè Jojo se medam yo ki ba l glwa oke li pran l. M pa la pou m vin pale de mwen. Paske gon bagay anpil moun pa konprann. Anpil moun ou wè k ap travay pou lajan toujou pòv. E se sa k fè figi yo di. Pè Jojo pa sèlman gen Facebook la k ka ba l kòb. Pè Jojo ap fè 2 jiska 3 djòb. Ou wè Pè Jojo greedy. Ou wè Pè Jojo se yon moun k alèz. Ou wè Pè Jojo kouche l ap bwè diven. E gon bagay ou bezwen konnen. Etazini, c'est le berceau de la civilisation des femmes. Ou wè otomatikman w ap antreprann yon bagay, fanm kanpe dèyè w, believe me, l ap mache byen. Sekrè nou pa konnen se ke Pè Jojo pa li menm sèl. Pè Jojo gen yon lis de moun ki nan fakilte, ki nan inivèsite, yon lis de moun ki fòme, k ap mache avè l. Sa vin rann ke Pè Jojo pa sèlman moun k ap panse pou tèt li. Epi lè fanatik la voye kòd la ba nou e tout enfòmasyon yo, nou di l thank you. So, m panse l t ap stupid anpil wi pou yon moun ta rete kwè ke gen nèg ki fè kòb ke Pè Jojo sou Facebook. M pa di m gen lajan non. M pa di m gen lajan, m pa di m rich. Men pil medam k ap mache avè m yo, ce sont des moun fòme, ce sont des moun edike. Ou wè depi Pè Jojo di ay sèlman, tout patisipe. Epi gen yon bagay ki gen anpil odas nan bagay yo. M pral eksplike nou yon bagay ki senp. Lè mesye a te fè GoFundMe an, se te sou, se te akoz Geraldine wi li te fè l, se akoz de lanmò Geraldine wi li te fè l. M pa konn si nou sonje sa. Li fè l akoz de lanmò Geraldine. And then gen yon bagay ki konn di ke Chodyè a monte sou non granmoun, li desann sou non timoun. Kounye a, lè mesye a wè Geraldine pete lobo, guess what? Mesye a di w li fè GoFund for my birthday. Men non, pa gen moun ki stupid sou Facebook la. Ou konprann? Ou fè GoFund pou birthday ou. Si w pa t yon nèg ki enkonsyan, m panse w ta sipoze bay Geraldine yon grand pati nan kòb sa wi. Paske m panse Geraldine ap bezwen l tou. Ou fè GoFund pou lanmò nèg la, lè w wè se pa lanmò, ou just chanje l. Ou konprann? Lè w chanje l, kounye a w ap vin pran pòz ou pi smart. Nous sommes pas des stupides tande mon frère. Ou pa wè m gentan nèt met GoFund pa m nan avan 11 è du maten m gentan a 900 dola. Se pou m montre w ke moun k ap mache a pè Jojo yo se yon kit moun ki fòme yo ye, ki edike. M pa la pou chak 5 minit m ap rele pou lajan non, pa gen sa. M gen dwa deside di yon moun pase a la grande caisse. M t ap santi li absurd anpil pou nenpòt moun ta konprann ke nan moman an la gen nèg fanm bay kòb ke pè Jojo. Non! Non! Mwen menm se, ou konn kilè, ou konn kilè m fè medam mwen yo konfyans, se nan birthday mwen la, anivèsè m la. M ap gad dèyè fanm menm mari yo pa vle yo gad pè Jojo non. Wi. Gen nèg ki pa vle madanm yo gad pè Jojo. Pase depi pè Jojo ap, y ap gad pè Jojo, mesye a di, m pa wè sa w ap gad la non, m pa wè anyen l ap di la non. Ou konprann madanm nan di w pa bezwen wè anyen l ap di non. But m renmen jan l ap pale a. So, W ap gade dèyè fanm k ap pase an kachèt pou yo voye kòb ban mwen. Pou voye kado ban mwen. Hein? M ap pale de moun ki pwòp wi, pa bouda chire non. Ala pou m ta rete mwen Legwa kòl plen gal. Hein? On nèg ki pa menm kwè nan fanmi men pou m ta rete w kwè. Pou ta panse w fè plis kòb pase m sou Facebook la. Ou ta pri m ti bray. Enben fanm yo pa konn gou bouch yo. Enben moun yo ap fè vi yo ap manje aransò, yo pap janm konn gou janbon. Men janbon an wi. Ou pa wè janbon an, gade. M alèz nan vye bout depo. Nan vye bout depo m ret san manje m ap peye a. M ap tande djaz e m ap bwè ti diven. M pral travay talè wi. Ou pa konprann. Bon pou ta di m ou menm ou tou sal ou tou sire. Ou jwenn dèyè fanm, dè moun fou, dè zonbi. Voye kòb ba w ala. Ala pou ti pwa san triyay sa, pou ti diri san pay sa, hein. Men obsesyon an. Beni zye w, hein. Tout rèv ou se tankou m ou ta renmen ye wi. Ou konprann men w bliye ke lè papa m t ap mete m li t ap souri. Ou konprann epi l bay spesimenn sa. Li bay pwodui sa. M ta rete kwè w nèg pwòp tankou m, m ta rete kwè w fè kòb pase m. Ou t ap ri m. Monchè, lè medam ou yo, lè zonbi w yo, lè zonbi w yo voye kòb ba ou, rann tèt ou yon sèvis tande mon frè. Ale nan studio koupe cheve w, fè tèt ou bèl. Fè de toi une beauté mon frère. Envèsti nan tèt ou. I'm pretty sure si w envèsti nan tèt ou w ap jwenn de fanm ki ba w plis kòb. Paske mwen menm m pa bezwen di anyen. Gen de moun ki konn text mwen la pè Jojo. Tande non. M voye sa sou cash out la wi. M di cheri pa gen pwoblèm non. Thank you. Humm ou pa wè jan m alèz. M pral travay a 10 è la. M alèz. Ou konprann? Pa envit rete kwè. Se pou w di de preferans ou te fè gofund pa w la sou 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 pretèks lanmò Geraldine. And then, bagay la mal pase, ou vini ou di moun yo konsa, ou fè gofund pou anivèsè w. Manti. Je w chèch anpil afè. Ou konprann si yo di m ou kase yon latrin, m p ap di non. Ou konprann? Vòlò. Bay, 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 bay Geraldine. Bay Geraldine mwatye nan kòb la, ou mèt kenbe rès la. Ou konprann? Sa vle di, ou konprann? Al bay pinèz tete w menm. Ou konprann? Yn ranse la. Pa bon pwodwi. Gade, gade yon obsesyon. Men pwoblèm nan. Gade yon ti pwa san triyay, gade yon ti diri san pay. Ou konprann? E dezespere ki pou bay. Mwen menm m pa gen pwoblèm avè w nan modèl enèji w ap degaje a non. Men fò w kite jalou. M pa gen pwoblèm paske si kretyen ka viv, ougan ka viv tou. Le bien et le mal doit être coexister pou lavi ka jwenn tip dekilib n ap chèche a. But on sèl pwoblèm. Ou on ti jan twò jalou. Ou wè si w bezwen jwenn atansyon, ou pa gen pou goumen pou sa. Se yon sèl jan ki ka fè w jwenn atansyon. Ou konn kijan? Ou envèsti nan tèt ou. Ou fè tèt ou bèl. And then w ap jwenn atansyon. Ou konprann? Ou pa bezwen nan goumen, nan atake moun, nan target moun. Jodi a lè w target tèl moun, demen w target tèl lòt moun pou w ka jwenn atansyon. Apre demen w target yon lòt moun, apre, non. Sa p ap ba w atansyon. Atansyon se envesti nan tèt ou avan. Ou wè otomatikman w envesti nan tèt ou, w ap jwenn modèl atansyon w deserve la. Ou pa konprann? M pa kwè live la ap koupe non. Ou konprann? Sa k pase entènèt la? Non, entènèt mwen pa gen anyen lèzanfan. Ou konprann? Entènèt mwen pa gen anyen non, I'm good. Ou konprann? Ou bezwen atansyon, envesti nan tèt ou, fè menm jan a Pè Jojo. M pa gen pwoblèm a tip denèji w ap degaje a. Ou konprann? Paske nou bezwen l. Si bòkò, si malfektè ka ap viv, Letènèl konnen yo, so ou sipoze la pou spread modèl enèji w ap spread la. Men sèt kesyon, w ap vini, w ap vin la, w ap gad sou moun epi tanzantan w ap goumen pou glwa, non. Ou wè sou Facebook la la, M aprann fè diferans ant yon nèg ki fòme a yon nèg sòt. Nèg sòt se modèl moun yo k toujou ap goumen pou glwa. Se modèl moun yo k toujou ap goumen pou moun ka di, wi e li k te fè tèl bagay. Non. Ann swiv pou wè Larèn. Larèn vin a yon bagay sou Facebook ki rele w pop-up show. Larèn poko janm kanpe non a bouch li pou l di ke se li k vin avè l sou Facebook. Li rele l pop-up show. Se fè yo pa t konn fè l Ayiti. Ayiti yo te konn fè l, yo te rele l foire. Ou vini, chak atis, chak moun yo prezante de pwodwi, yo prezante sa yo genyen, yo prezante, I mean, yo prezante pozitivite yo, kreyativite yo. Ou konprann? Larèn pa janm repete sa yon fwa nan vi l. But ou menm ou pito ap target moun, anmède mouda moun sou Facebook, like, oh, moun toujou ap gad sou, gade sou nan kisa? E ou k met opsyon an sou Facebook? Yes or no? Se pou di je chèch ke w ye, ke se kòb Geraldine li ye, but m vire bagay la. Ou pa konprann? Ay se konsa l ye. Se konsa l ye, nou bezwen klè a tèt nou, paske pa gen moun ki egare la, pa gen moun ki stupid. Tout moun gon jan yo wè bagay yo. A m ta lese kwè m wè w fè plis kòb pase m, m t ap ri w. Pou jan m ap envesti nan tèt mwen la, pou jan m fokis. Hein? Ou konprann? Sa vle di tout moun k ap fè fo paj yo e ti blòk ou ap chèche. Men pwodui a. Moun ki renmen Pè Jojo yo konnen l. Ou pa wè? Moun ki renmen Pè Jojo yo konnen l. E moun santi bon k toujou renmen moun bèl. Ou konprann? Ou wè moun pa yo, menm moun pa yo yo kritike. M ap ba nou menm moun. N ap mande, n ap mòde menm dwèt k ap ba nou manje. M pa benyen di w anyen ankò. Alò ou panse, ou panse, ou panse ou pral vin fè makak la. Rele Geraldine ba l nan kòb la because se sou non Geraldine ou te start bullshit sa. Rele Geraldine ba l nan kòb la. Di si w konsyan, si w konsyan, rele Geraldine di Geraldine ah, men tèl bagay. Ou konprann? Pa kenbe l pou kò w, ou renmen manje pou kò w twòp, se sa fè w ap toujou mizerab. Ou konprann? Ayiti te toujou gen fwa. Tout moun vini, ou prezante kreyativite w, ou prezante pozitivite w, ou prezante tout sa w genyen. Ou konprann? But ok, Larèn fè l sou Facebook, li rele l pop-up show, ok, that's fine. Men tout moun fè pop-up show nan sans pa yo. Larèn poko janm kanpe sou live pou l di, ah, se mwen menm ki te vin avè l. Tande poukisa? Paske li se yon moun ki fòme, li konprann yon seri de reyalite. Gade menm tout jou nou ap jape sou yon nèt. Ah, e mwen menm, e de, de, de. Pa gon bagay yo fè sou Facebook la, e pa sou ou y ap gade. Ou konprann? Pa gon bagay yo fè sou Facebook la, non, e pa mesye a ki te fè l anvan. Wi, e mwen ki te fè l anvan. E mwen ki te sesi, e mwen ki te sela. Yeah, yeah. And so what? Ap toujou gon moun ki te fè l anvan. Yes, les enfants. M lakay mwen la, m ap fè lè travay mwen. M pral bay yon lè la. Sekrè a li pa lòt se, ou konnen, depi w ap travay pou lajan, ou sousye de lajan, ou p ap janm gen lajan. W ap toujou tankou yon greedy, w ap toujou a yon kiw nan men w, w ap chèche, w ap toujou pann vant, w ap chèche. Nou menm nan Pè Jojo Group, nou pa goumen pou lajan. Non. Nou kwè nan pozitivite. Nou kwè nan relasyon moun a moun. Yes, 15 desanm Pè Jojo Montréal, Canada. Avèk DJ Pinèz. Yes. Ou konprann? Sa vle di, gon bagay ou pa konnen. nou kwè nan pozitivite, nou kwè nan relasyon moun a moun, nou kwè nan kisa w ka pote kòm kreyativite. Nou pa kwè nan kritike moun. E m ap di w sa patnè m, modèl enèji w ap spread la m pa gen pwoblèm avè l non. Men sonje pa gen libète san konsekans papa. Vakabon k ap frennen w wi. Kòm ou fè yon bagay ki smart tou, ou pa al nenpòt kote. Ou pa sòti al nenpòt kote, but si w te sòti al nenpòt kote, yo te jere w deja wi. Ou ret nan ti tou wòch ou a, ti basement ou a, ou konprann, ti tou krab ou a, ou konprann? A madanm ou, timoun ou yo, ou konprann? Nwè sou konn dobrèy ki nan konsonmen sòsyè, ou konprann? Grenn sal sire. And then wap kriye tout jounen sou on net. Ou konprann? Ou ready pou fout moun pwazon pou gen viewers. Sa w byen repanti tande papa. Ou bezwen voir les choses du bon côté. Rele Geraldine bal nan kòb la. Ou konprann? Ou pa wè m sou Facebook la la m pa fè lòt bagay. M envesti nan tèt mwen, m envesti nan tan m. Tout sa m gen pou m fè. Paske gon bagay ou pa konnen nan selebrite. Selebrite se travay ou travay sa. Pou vin selèb se pa se pa antre ou antre nan vi prive moun oubyen ou pale de fanmi moun kap fè w selèb non. Yap toujou wè w avèk yon zye de soufrisken, yap toujou wè w avèk yon zye de ti grangou. Paske yon selebrite se travay ou travay li. Ou mache an selebrite, ou viv an selebrite. Ou fonksyone an selebrite. Ou pa wè atis Hollywood yo, yo gen kote espesyal yo rete. Bon ou menm ou bezwen ou bezwen vin selebrite epi epi se nan pale moun mal hein ou konprann se nan pale moun mal ou bezwen vin selebrite ou pap janm selèb chak semèn on moun ap site non w la ou konprann chak semèn on moun ap site non w la fò w lèd nan game nan site non fanmi w site non bagay opsyon gwo fon nan se Facebook ki mete l. Sa depan de kijan w enfliyan, w ap jwenn kantite kòb ou bezwen, ou konprann? Ann fè fo paj vin kanpe anba la, pa vre? An ti pwason triyay, m ap byen pase la nan vye bout depo m. Kote m ret san manje a m rete. Ou konprann? Ou bezwen selèb, aji an selebrite. Kòmanse envesti nan kò w. Kòmanse envesti nan cheve w. Tèt ou sou konn kote mòpyon rete. Ou lèd, figi w gra, non al nan djim. Pèdi tan w. Ou konprann? Al nan stidyo. Achte rad. Bon kòm m tande w se king ou gen kòb. Achte rad. Achte rad ki bon pou ou. Achte rad bon kote. Ou konprann? Achte rad bon kote pou yo ka ba w size ou. Paske otomatikman, otomatikman ou envesti nan kò w, gen gon kantite moun ki pral, ou konprann, ki pral anvi envesti nan ou. Pè Jojo li menm pa janm pa gen fanm k ap voye kòb pou li. Ou konprann? Pase yo wè. Ou konprann? Pase la depi w ap fè 2 grenn bagay fanm sipòte w ou devan. Ou konprann? Mwen m toujou di l mwen menm. Fache oubyen pa fache mwen m se yon depandan. M depann de yon pakèt fanm. Pakèt konsè. Swiv pou wè. Tout nèg k ap fè siksè la. Tout gon fanm oubyen 2 fanm kanpe dèyè l. M pran egzanp byen klè, Steve Harvey. Steve Harvey gen madanm li k kanpe dèyè l, madanm li byen a yon seri de fanm k ap pote dè ideyoloji nan show mesye a. Ou pa wè nèg la toujou on top? Bon men madanm paw la w fè l tounen bòn. Ou p ap janm on top, w ap toujou goumen. W ap toujou fè de bagay. Mwen menm m poko prè pou m wè w kase yon latrin. Ou konprann? M poko prè. Lèzanfan, m nan vye bout depo m nan la, m ap pran pòz moun mwen. N ap pede mande pou mwen. Konprann? Tout bagay ou. Oh, li k te fè l anvan. And so what ou te fè l anvan? Ou pa santi w onore si w ta fè yon bagay ki pozitif, yon moun kopye w? Mwen valè fwa m fè live mwen, valè fwa m fè live mwen de moun repete de mo, de metafò, de kalanbou ke Jovenson di. Bon m gen tèlman gen moun m gen enfliyans sou yo. M gon zanmi fi k zanmi m. Mari a rele m li di m gade Pè Jojo gate madanm mwen a bay malfektè sa. Li pa rele m lòt non ke malfektè wi. Konprann wi. Eske m pral nan di wi, se men men non m pa nan goumen pou sa li nòmal ke kreyòl nou tout pale kreyòl. Si m fè de fraz, de kalanbou, mwen met mo nan bouch nou, li nòmal, m apresye sa men m pa pral nan goumen pou sa. Ranse la o. Oh, e sou y ap gade, sou y ap gade sou what? E ou k met opsyon an sou Facebook la? Monchè se sa nan tèt ou tande papa. Pè Jojo gon pi bèl fanm, moun a fanmi, moun edike kap mache dèyèl. Ala pou panse ou ta fè plis kòb ke pè Jojo. Ou pap benyen kò w plen gal. Ou p ap pwomote fanmi w, gade avan e fèt manman w ki la. Avan e fèt manman w, menm yon foto manman w pa met sou Facebook pou nou apresye l. Pou nou di l de kaka pou ou. Ou konprann ba wi e konsa esklav apresye esklav. Ou konprann imi kon di yon seri de mo ki gen kras. Ou konprann? Di yon seri de mo a limon. Men pitit ou la nan tou wòch la. Hein? Ou non best met sou konn yon tou wòch menm limyè ou pa gen anndan l. Pral wè asno sa kòman ou pral degaje w. An mè wi wa travèse kay manman w nan anfas la. Hein? Menm mete w pap met timoun yo sou Facebook pou nou manyen apresye l. Pou nou manyen di 2 mo ki gen kras pou timoun yo. Nope, ou kache yo. And then moun toujou ap kopye sou ou. Enbesil. Mwen men ben, tande al nan car wash, foubi kò w, tande fè spray kò w. Timoun men pè a, men pwodui a, men lesansyèl la, men evidans lan. Nan vye bout depo m kouche la, ou konprann? M ap tande mizik moun a tisi. Yes. Men mwen, men mwen, men mwen. M pa rete non lèzanfan nou te anvi wè m anba zye nou. Gade m bere m nou pa gen 2 moun. Ou konprann? M ap pran pòz moun mwen, m ale.